An nou kòmanse pa le kòmansman pou nou ka rive nan lafen, madam, mesye. E nou gen 3 pwen sou tab la sou kesyon koudeta a. An nou li yo e nou pral analize yo ansanm e m pral ba nou enfòmasyon. Ayiti politik. Dosye koudeta. Legliz katolik est-elle impliquée? Ayiti politik. Dosye koudeta. Lanbasad amerikèn était-elle au courant? Ayiti politik, dosye koudeta. Le film des événements sera raconté ce matin en Matin Débat suite à notre conversation téléphonique avec monsieur Dimitri Hérard très tôt au téléphone ce matin. 3 pwen sa yo ap fon sèl, an nou kòmanse pa le kòmansman. Gen 2 bagay pou nou note, fò nou pran plim nou avèk kaye nou pou nou note, pou nou mete on kote. M ap pwofite salye tout lekip de Gold Cash. Dezòmè ou konnen depi ou bezwen fè kòb, se Gold Cash li ye, Gold Cash. Ok, n ap retounen donk avèk kèlke detay sou Gold Cash toutalè nan emisyon Maten Deba. Gold Cash, pa janm bliye sa, Gold Cash, ok. Semèn pase, pandan n ap reyalize emisyon Maten Deba, nou te resevwa 2 jèn gason isi a ki te vin prezante tèt yo sou kouvèti yon òganizasyon politik. Yo te vin fè konnen a peyi a ke òganizasyon pa yo a vin pwopoze a la nasyon ayisyèn une nouvelle proposition de sortie de crise. Ou sonje? Alò, an te pale de bagay sa, se pa t Mario ki te vini, yo te site non Mario la, wi, kòm premye minis. Kòm premye minis. Ah wi, yo te jiskaske yo te di yo pa nan benyen e kache benyen, yo te vin dwat. Kache lonbrit. Yo te vin dwat. Yo te vin dwat. M te mande yo prezidan, yo pa t vle bay li. Vwala, yo te site non l, vwala, e pa t Mario ki te vini. Ok. Mentnan, lè yo te vini, yo di yo vin, Louko Dezi, nou pral dwat, m di sa bagay la ye. Enben, dwat la se ke jodi an, nou vin fè peyi a, tout peyi a konnen ke Mèt Mario Beauvoir se li menm ki pou premye minis peyi a, dans les prochains jours. Entèvyou a te fèt, li la, li disponib, madam, mesye, li la. Wi, wi, de jèn gason, wi. De jèn gason, se yon òganizasyon. Lè m mande yo tranzisyon pa yo a konbyen tan l ap koute, nèg yo di 1 an. Y ap fè eleksyon tou senpleman paske Mèt Mario Beauvoir se li k ap vin premye minis peyi a, fòk li premye minis peyi a. Dika. Ok, sonje wi, l ap vin premye minis peyi a. Bob se nou a 10 000 ka nan moman la. Ok, fon ti relax. Dika. Nou la, nou a 10 ka la, nou a 10 ka la, Bob. Mèsi. An atandan, m ap tcheke avè w nèt la, pa fatige w. Ok? Mentnan mete sa de kote. E premye bagay pou nou mete de kote. Kenbe sa yon ti kote apa. Gon manda ki emèt pa yon jij nan peyi a. Yon manda damne kont le prezidan Jovenel Moïse. Ke nou wè sou tout rezo sosyo. M ap ba ou, m ap ba ou, frè. M ap ba ou, ke m ba ou. Tout verite sou kesyon koudeta maten an. Gon manda ke nou wè. Se jij Oxys oubyen Assis, gade pou wè, banm, non, m gen la sou. Mwen menm m wè m tèlman pa ba l enpòtans, m pa fin li non. Kisa? M pa menm fin li l. Kisa? Kisa? Sa fè mwen di nou madam mesye, nan politik, pa gen anyen ou tande yon moun ki vin di nan radyo. Pa gen anyen yon politisyen fè nan lari a pou w pa ba l enpòtans paske gon kote l soti, gon kote l prale avè l. Gon manda ke nou wè ki emèt pa yon jij nan peyi a. Yon moun mèt voye l mwen kounye a paske li la wi, m pa wè l. Pou arete prezidan Jovenel Moïse. Sa ekri lòt kote, mete yon ti kote apa. Paske nou pral konprann pi devan poukisa demach sa yo donk nan peyi a. Ok, nou fini, nou fin note. An nou antre kounye a nan detay yo. Gen 2 pwen nan analiz maten an la. Nou pral konprann enfòmasyon sa yo lè nou pral devlope analiz la. E sa ki gen rapò avèk legliz katolik la e anbasad amerikèn nan. Ok, ann kite sa apa, ann ale. Lè mwen rele Dimitri Herard maten an, e m di l bòdè kòman nou ye? Li di m louki louk, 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 louk. Li di m wè son chèf ki deja sou 2 pye militè l pèmèt nan tout. Paske pa bliye ke Dimitri Herard son jenn gason. Donk mwen menm son nèg ki soti Gonayiv, nou rankontre la, donk la nan Petyonvil la. Donk Nou te zanmi, nou zanmi, donk epi atè. Mèsi, zanmi, gon zanmi ki voye l ban mwen. Ok, mèsi anpil. Kenbe manda toutalè. Ok? Lè di ke lè m rele l maten, m di l bòdè kòman nou ye? Li di m louk, louk, louk. Misye di m konnen w ta pral rele m wi. M t ap tann ke w rele m menm jisteman. A pale kreyòl nèt. Epi mwen di Dimitri Herard, pou listwa e laverite, sa bagay la ye? Dimitri Herard di m Louko èske èske m gen yon ti tan? M di misye bon zafè m rele w paske mwen menm m se yon jounalis, m pral pale maten nan radyo e fò m fò m mete bagay sou tab la paske m gen 3 nèg avè m nan yon emisyon, m tande nèg yo e m wè tout kantite view ke n fè donk sou YouTube, mwen menm lè m vin la a e fò m mete bagay atè a. Epi Dimitri di m an nou kòmanse par le kòmansman. Dimitri Herard a eu à me dire pour débuter donc notre conversation téléphonique. Il était le 14 novembre 2020 au Palais National étant, il a reçu l'appel de monsieur Daniel Whitman. Madame, Monsieur, l'émission de Matin Débat de ce mercredi 10 février 2021, c'est une émission pour l'histoire et la vérité. E tout sa m di yo la a, si gen de moun ki vle entèveni sou yo, n ap kapab entèveni aprè e nou kapab entèveni pou listwa e laverite lè nou kapab. E nou kapab verifye yo a nenpòt ki lè nan peyi a. Dimitri Herard m'a confirmé le 14 novembre, il a reçu l'appel d'un certain Daniel Whitman, se présentant comme un ancien cadre de l'ambassade américaine, travaillant actuellement pour la Maison Blanche et faisant office à la Maison Blanche en 2020. Il l'a appelé pour lui dire, d'abord c'est pour prendre connaissance de situation sécuritaire peyi a, li rele Dimitri Herard, mande l enfòmasyon sou sekirite peyi a. E Dimitri di m Louko Désir, bon, se pa sèlman tip de moun sa ki konn rele l pou mande l enfòmasyon sou sekirite peyi a pèmèt nan tout. Li menm kòm pwofesyonèl, lè l gen chans ap pale sekirite ki se domèn li ou la, li pa gen pwoblèm pou l pale a nenpòt ki moun. Epi li di jisteman, donk Daniel Whitman, sa sitiyasyon sekirite peyi a ye. Epi Daniel di l, n ap kontinye pale. Daniel Whitman kontakte Dimitri Herard ankò an novanm 2020. Madam, mesye, n ap pale de 14 novanm. Le 14 novanm, Dimitri Herard resevwa apèl Daniel Whitman. 2 jou aprè, Whitman rele l ankò. Li di Dimitri Herard, m pral mete w an kontak avèk yon Ayisyen. L'Haïtien répondant au nom de Philippe Marc-André. L'Haïtien répondant au nom de Philippe Marc-André. Dimitri m'a confirmé, se lè l fin pale avèk Philippe Marc-André a, li kòmanse pa reflè de gad li, kòmanse pa konprann gon bagay nèg yo anvi di l, gon kote yo vle mennen l, e ke li menm li deja sou men l a pati de lapèl de mesye Philippe Marc-André. Paske mesye Philippe Marc-André di l kareman sa l panse de 7 fevriye 2021. Mentnan, kiyès ki Philippe Marc-André? Atan, ban m fin ba w istwa a. Ban m fin ba w istwa a. Ban m fin ba w istwa a, apre sa n a fè deba. Philippe Marc-André kòmanse ap pale de 7 fevriye 2021. E ke Jovenel Moïse kòm prezidan, li pa prezidan ankò, donk 7 fevriye 2021. E Dimitri di m ke l di misye, bon, li menm li pa fè politik li menm, li se yon teknisyen, li pa rantre sou kesyon bagay politik. Antretan, Dimitri di m ke l te sipoze pati l al Ekwatè, l al wè fanmi, paske se lafanmi l ye. Li deplase menm entèn a tout, l ale Ekwatè, li pa tande pèsòn moun. Le 18 novembre, Dimitri a appelé le président de la République pour informer président Jovenel Moïse sou 2 moun ki apwoche l sou de kesyon sansib. 18 novanm 2020. Li rele prezidan, li di prezidan, men 2 apèl ke l resevwa sou de kesyon sansib e ke l rele l pou l enfòme l, pou l mete l sou men l. Ok. Li rele chèf siperyè yerachik li ki se Civil Louis Mec oubyen Le Mec konsa. USP. Kòmandan sivil. Kòmandan sivil. Wi, wi. Li rele kòmandan sivil, li enfòme kòmandan sivil de kontak ke l genyen avèk moun sa yo. E de fèt kòmandan sivil di l tou, moun yo rele l tou. Byen. Madanm, mesye, maten deba pou listwa e laverite. E kòmandan sivil la, Dimitri Herard la, moun sa m ap pale de yo la, yo la. E kòmandan sivil di l, efektivman moun sa yo tou rele l ap pale menm pawòl yo. De chèf palè nasyonal. De chèf, de responsab sekirite palè nasyonal. Dimitri di m a la fen di mwa de novanm li pati l kite peyi a. Li konnen ke 7 fevriye pral rive, l ap pwofite pran ti vakans avan 7 fevriye, paske l konnen ke 7 fevriye bagay la ka rèd nan lari a, donk l ap bezwen pou l la, donk an pèmanans. Li pa janm tande kontak ni Daniel Wittmann, ni Philippe Marc André a. Lè l antre ann Ayiti an desanm, Philippe Marc André rele l, Daniel Wittmann rele l. Madanm, mesye, fè m poze kesyon talè a. Lanbasad amerikèn n'était-elle pas au courant? M ap vin sou kesyon sa talè. Daniel Wittmann di Dimitri Herard, Ann al dwat o bi. Philippe Marc André di Dimitri Herard ann al dwat o bi. Nan telefòn oubyen fas a fas? Tout sa nan telefòn. Kèt! Misye pa gen odyo sa yo? Li gen tout. Ok. Li gen konvèsasyon sa yo avèk Daniel Wittmann nan sou telefòn li. Li gen konvèsasyon sa yo avèk Philippe Marc André a sou telefòn li. Li di m Louko! Li tèlman sou men l, li di a, kòm li gentan pale prezidan an, prezidan di l, fouye pi fon pou wè jis ki bò bagay la prale, kiyès ki dèyè bagay la. Kounye a, misye kòm ajan, li vin konvèti tèt li kòm ajan pou l ap travay avèk moun yo, pou moun yo ka pale. Enben, ki sa k pase? Philippe Marc André, Daniel Wittmann di Dimitri, an nou klè sou kesyon an. Jovenel Moïse pa ka kenbe ankò kòm prezidan, 7 fevriye fò l ale, fò l kite peyi a. Men sa nou mete sou tab la. Yo di m Louko, yo di l, enspektè Louise Gauthier ap vin direktè jeneral lapolis. Madanm, mesye rete la paske fò peyi a konnen vèsyon sa. Mwen di fò peyi a konnen vèsyon sa. Enspektè Louise Gauthier ap vin direktè jeneral lapolis. Li menm, y ap ba li 500 000 dola ameriken avèk yon pòs nan kèlkeswa anbasad Dayiti ke l deside atravè lemond, paske yo estime ke si l fin fè travay sa a, li p ap ka ret nan peyi a. Epi, Philippe Marc André a di l, nou pral mete w an kontak avèk enspektris jeneral Louise Gauthier pou swivi a fèt. Li di kòm madam Gauthier se siperyè yerachik li, li pa ka rele l, fè l rele l pito. Efektivman, madam, mesye, selon Dimitri Herard, enspektris Louise Gauthier l'a appelé au téléphone. Madam, mesye, nous sommes en décembre 2020. Pour lui dire que 7 février 2021, tout bagay fini, Jovenel Moïse pa la ankò nan peyi a kòm prezidan. Nou menm fò nou pran responsabilite nou. E ke y ap ba l 4 mil, y ap ba l 500 000 dola ameriken. E ke djòb Dimitri gen pou l fè, se voye 50 ajan USGPN samdi swa nan ti bwa lakay yo anba dèyè anbasad amerikèn nan. E sa fè m di, èske anbasad la pa t okouran? Madanm, mesye, ti bwa n ap pale la, se yon vilaj ki dèyè anbasad la, wi. Ki nan perimèt anbasad amerikèn. E ki se yon vilaj liksye. Pèmèt la tout. N ap vin sou detay yo toutalè. Dimitri gen pou l voye 50 ajan Ti Bwa nan samdi 6. Epi le 7, 50 ajan sa ap mennen delegasyon ki deja nan 25 kay nan Ti Bwa nan vilaj la. Ap mennen tout moun sa yo nan Palè Nasyonal, paske Palè Nasyonal, kòm se yon delegasyon de ki akonpanye pa dè ajan de USGPN, mentnan Palè Nasyonal pa gen pou ap poze kesyon. Epi kounye a Dimitri pral fèmen baryè a, epi yo menm yo pral pran kontwòl sitiyasyon an, menm jan sa te pase an 2003 e 2004 avèk Latortue egalman, donk Boniface Alexandre. Mentnan, samdi swa lè yo fin mennen delegasyon nan palè, Dimitri Herard nan 7 fevriye nan maten, li gen pou l ale kote Jovenel Moïse la, pou l arete prezidan Jovenel Moïse, pou l mennen l ba yo. Non kay kote ke gen moun ki deja ap tann prezidan Jovenel Moïse. Madame, Monsieur, je suis en train de vous rapporter yon konvèsasyon telefonik ke nou te gen avèk Dimitri Herard sou kesyon koudeta. Mentnan, Dimitri klè. Li di moun yo, m pa ka fè koudeta pou 500 mil dola. Tout bagay sa yo, madam, mesye, prezidan Jovenel Moïse okouran de tout. Li di yo, m pa ka fè bagay sa a pou 500 mil dola. Epi Daniel Whitman rele nan telefòn, li di, misye, bon, pa gen pwoblèm, ann pouse, n ap ba w 4 milyon dola. Donk, deal la soti de 500 mil dola a 4 milyon dola ameriken. Mwen di m nan, pa ti lajan non. E gwo koze k ap pale la wi. Se gwo deklarasyon n ap fè maten an la wi. Le 2 février, le président Jovenel Moïse informé de l'avancement des discussions. Men rezon ki fè ou wè ke Jovenel Moïse kòm prezidan fè deklarasyon wè l te fè Fò Libète a. Lè l te di ke Li koke nan gòj yo a. M koke nan gagann nou, nou pa kapab asasine m, nou pa ka egzile m, nou pa ka nou pa ka arete m. Madam, mesye, tout lè sa, Jovenel Moïse kòm prezidan, menm Martine Moïse pa okouran. Menm Adwen Zephirin pa okouran. Léon Charles kòm direktè jeneral de la polis vin okouran a la dènyè minit. Efektivman Dimitri Herard li di m Louko, m di misye esplike m kilè w arete moun yo, kilè vin genyen jij Dabrezil la. Madame, monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Li di m efektivman le 2 février, li rankontre prezidan, li bay prezidan tout dènye detay yo. Prezidan Fò Libète fè deklarasyon w te fè a. Nou pa ka nou pa kapab arete m, nou pa ka asasine m, nou pa ka touye m, nou pa ka sesi, nou pa ka sela. Men, men, li manke lage bagay la tou. Misye manke lage bagay, misye manke lage bagay la. Misye Paske men fò m di w, kè prezidan cho. Nou menm Martine Moïse pa konnen ki frap l ap pran. E sa depi novanm 2020. L ap travay bagay la avèk Dimitri. M di Dimitri, kisa w fè? Di m Louko. Tout, alò, Dimitri di m, madam, mesye, tande byen wi. Mesye o. Dimitri, m di Dimitri kòmsi tout sa w ap di m yo la a nan telefòn? Li di m Louko Dezi, egzakteman mon frè, tout sa m ap di w la a nan telefòn. Yo anrejistre tout bagay. Madan Gauthier rele l, anrejistre tout bagay. Yon enspektris jeneral nan nivo sa a pou ap planifye koudeta nan yon peyi. Nan telefòn. Nan telefòn. Pè Maten, tout sa m ap di w la a. Nan telefòn. Nan telefòn. 12 K, mèsi pou 12 la. Nan telefòn. M di misye kilè w pral rankontre avèk Madan Gauthier? Li di m Louko, samdi swa. M di Dimitri Herard, ban mwen mete pou mwen. Kòman arestasyon fèt? Li di m Louko, tout 3 fevriye prezidan pale, prezidan pale avèk li, li di prezidan tèt frèt, tout bagay sou kontwòl. Prezidan te bezwen eklate bagay la. Misye di prezidan si w eklate l p ap bon pou mwen. Paske nan koudeta, sa se pawòl Dimitri Herard, nan koudeta, gen plan, gen plan A, gen plan B, gen plan C. Li ka petèt li menm se plan A, men l pa konn plan B a ni plan C a. Li di l kite l mache. Madan Gauthier rele, anfèt, enspektris jeneral la rele Dimitri nan telefòn. Dimitri di l wi, chèf mwen a vos ordres. Randevou samdi pou ajan RGPN yo ale nan Tibwa, nan vilaj dèyè anbasad amerikèn nan, pou y al chache gouvènman ki te deja la. Pou gouvènman sa al pran pouvwa a avèk yon lis envite 7 fevriye 2021 nan Palè Nasyonal. Dimitri Herard di m, Louko Dezi, li rele Madan Gauthier, enspektris Louise Gauthier, li di l nan telefòn, kòm gen anbasad amerikèn, li pa ka vini avèk inite yo paske la l pral oblije deplase 5 a 6 pikòp avèk ajan USGPN, èske w la? Li di pou pa atire atansyon, an nou fè l un peu plus tard dans la soirée, la n ap pale de minwi. Madan Gauthier di l, e pa gen pwoblèm paske tout le gouvernement est là. Mentnan tout katrè, senkè, misye rele tout ajan l yo pèmèt la tout, li pran telefòn tout nèg ki pral nan operasyon an pou pa gen fuit. Epi l ap motive nèg yo pèmèt la tout. Li di nèg yo mesye nou pral nan operasyon, bagay patati patata. A 10 è di swa, li di m Louko Désir, m pran twoup mwen, m debake nan vilaj Tibwa, kote gouvènman sa a enstale l. Lè l rive, li kanpe machin yo, pèmèt la tout. Epi l di tout ajan, a 95 pousan, kòm telefòn yo nan men misye, sa bagay la ye. Sa l pral fè a kòm kou. E ke l pral arete de moun ki pral fè yon koudeta, yo pase pa li, tout nèg dakò, epi misye mete tout nèg yo an pozisyon. Ebyen se lè sa l kwaze avèk Madan Gauthier. Lè l rive nan vilaj la, Pè Maten ta tout. Madan Gauthier, Louise, enspektris Louise Gauthier di l, kay sa a kounye a, Dimitri di m gen prèske yon santèn de kay. Men li pa vle al fè plon gaye. Fò l konnen egzakteman nan ki kay ke tout gouvènman ye. Epi li mache a Madan Gauthier, li di m se la m pran Madan Gauthier. Li mache avèk enspektris Gauthier, k al idantifye l, kay sa se kay prezidan an, kay sa se kay premye minis lan, kay sa se kay sekretè deta a, kay sa se kay tèl moun ki tèl kote, kay sa, an total prèske yon ventèn de kay kote ke Pè Maten Datout, gouvènman sa a te deja enstale depi novanm 2020. Kounye a, lè Dimitri fin idantifye kay yo, gen de kay ki genyen des agents de policiers administratifs crème et bleu ladan yo. Misye voye 6 nèg antoure 6 polisye yo. Ou konn polisye yo gen zam, li pa vle pou si gon derapaj pou polisye yo pa tire. Sa ki pa gen polisye yo, misye poste 3, 4 nèg devan chak kay. Epi kounye a, misye rele madan Louise Gauthier. Li di, madanm, nou gen pou n pale, ann ale. Lè l rive, li jwenn mèt Mario Beauvoir. Non di a, li di blan. Avèk sekirite madam Louise, enspektè Louise Gauthier. Kounye a, madan Gauthier avanse avèk mèt Mario Beauvoir. Epi sekirite l la te yon machin di blan. Epi se lè sa a, li rale zam li, li pwente sou madan Gauthier. Li di, enspektris Louise Gauthier, vous êtes en état d'arrestation. Li di m Louko, menm kote a li wè mèt Mario Beauvoir travèse babele a. Nan moman n ap pale a, li di m Louko, tout kò Mario Beauvoir nèt blese, an san. M pa konnen si gen moun ki konn mèt Mario Beauvoir, degaje nou pale l gade si l pa blese vre. Se pa manti n ap bay isi a. Mande li, mande l, mande li. Tcheke, moun ki konn mèt Mario Beauvoir, tcheke l pou wè si l pa blese, si kò l pa blese, dechire. Babele dechire mèt Mario Beauvoir. Epi m di misye, sa k pase? Li di m Louko, mèt Mario Beauvoir te a ma pòte, m te ka tire nan pye l a tout sekirite a. Men si m tire, detonasyon an pral atire atansyon anbasad amerikèn plis lòt moun ki nan kay yo. Li pito pèdi 2 nèg sa yo, Mat Mario Beauvoir avèk sekirite a, ou la. E nèg pa l yo tou te ka tire Mat Mario. Li fè nèg yo sin non, non, kite yo ale. Alò, la kesyon aujourd'hui à Matin Débat, nou ka tande petèt dans les jours à venir, Mèt Mario Beauvoir est donc recherché par la police. Nou pral gade pou nou. A tout lòt sekirite a. Kounye a, li rale zam sou enspektris Louise Gauthier. Madan Gauthier di l, C'est quoi ça? Pourquoi tu m'as fait ça? Epi l di, m gen pipi! Kòman madanm nan gen pipi a? Madanm nan gen pipi! La, madanm, mesye, m ap rakonte nou konvèsasyon m te genyen avèk Dimitri Herard. M di Dimitri, sa w di m la? Li di m, wi, Louko. Madan Gauthier di m, pourquoi tu m'as fait ça? Pourquoi tu m'as fait ça? M gen pipi! Vant m ap fè mal, vant m ap fè mal. Jan w di w gen pipi a la, w ap gen 3000, w ap gen 3000 view anplis. Non, m ap se konnen, m ap se konnen. Tande non. Li di m Louko, sa k pa m di sa k pase. Epi misye di nèg li yo, pase lè menòt nan men madan Gauthier. Li di m Louko, madanm nan pipi sou li. Kounye a, kòm li te gentan mete ajan poste nan chak kay yo, yo nik antre, fè moun kouche atè, mete menòt nan men yo, epi kouche atè. Imaj ke nou te wè, madam, mesye, sur les réseaux sociaux. Kote ki gen ti poupe, ti kouto. Tout bagay, tout bagay. Tout bagay, talè. Ok? Talè m ba w tout istwa. Kounye a, se te yon total de 25 moun. Madam, mesye, n ap pale de 25 moun. Gen 2 moun kale, Pyè Matè la tout. 2 moun kale a, se Mèt Mario Beauvoir avèk avèk sekirite a. Sekirite madan Gauthier a. M pa konn si lapolis pral rechèche, si Mèt Mario Beauvoir pral rechèche pa lapolis, m pa konnen. Men m tou ba nou enfòmasyon yo. Nan moman la, tout kò Mario Beauvoir chire nèt nan babele. Ok? L ap kout. M pa konnen. Kounye a, Dimitri arete 19 moun sou plas, ikonpri Madan Gauthier, Louise, enspektris Louise Gauthier, e Mèt Veya, yon avoka li ye, sekirite e Madan Gauthier, enspektris Gauthier, plis lòt moun kote wè yo. Ki la? Ki kote w jwenn? Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. M di sa w fè? Li di m bon, nou menm m p ap ba w manti se gad nou ye. Nou pa konn kiyès ki anndan kay la, ki zam yo genyen tou. Epi yo degoupilye yon kaz C3. Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. USGPN voye yon gaz C3 nan kay ki te rete 3 moun yo. Moun ki nan lapolis, moun ki nan sekirite ap konnen ke yon gaz C3, gaz C3 li pete 3 fwa. Se yon gaz pèmète la tou, si lapolis lage l la nan mitan nou, si n pa kouri, pa gen okenn jan pou n ret kanpe nan gaz sa a. Dimitri va konfime ke aprè 10 minit, gen 2 nèg ki soti nan kay sa a, kouri. Plane sou vant. Ranpe! Kounye a, ajan USGPN yo pran yo. Alò, pou Dimitri egalman ajan USGPN yo, pa gen moun ankò nan kay la. Se te 2 moun sa yo ki te nan kay la. Epi gen youn nan nèg yo ki di, Prezidan genlè mouri. Prezidan genlè mouri. Kounye a Dimitri Herard di, ki prezidan sa a? Epi youn nan nèg yo di, prezidan Dabrezil. Epi kounye a USGPN yo, gaz la tèlman fò. Tande, medam, mesye. Se menm nèg sa yo pran, yo di misye, la ou wè e de ka wi, e sa fè w tande afè yo te di yo rale zam si yo t ap touye yo t ap touye l la. Yo di misye se de ka wi. Paske la ou deja prevni, ou se yon prizonye, èske w la? Degaje w antre anndan an, al chèche prezidan. E si w pa chèche prezidan, ou tou mouri frèt la. Madam, mesye, sa se pati ki pi enteresan lan Nan sa m ap rakonte n la, donk de l'émission Matin Débat. Lè mesye a antre anndan, misye resòti avèk majistra Dabrezil, jij Dabrezil. Jij Dabrezil soti anndan nan yon gaz lakrimojèn C3 aprè 45 minit. Sou 2 pye l, pantalon twal li sou li, li gon katab nan men l, misye sòti kòmsi rien n'était. Vous écoutez Matin Débat. M di Dimitri Herard, se ou k fèk di m la, gaz C3 pèmèt a tout. Depi yo lage gaz C3 yon kote, pa gen okenn jan pou moun nan fè 5 minit nan gaz la non. Li di m Louko, mwen menm m pa kwè nan bagay sa yo, men lè yo mete Dabrezil kouche papa, bagay yo jwenn nan pòch jij Dabrezil, bout kòd mare, bout chache mare, bout sesi, bout sela, li te sou degre, epi se masonlòj. M pa di de sa k fè l ret nan gaz la non. Men. Li te ka fè plis, li te ka ale. Li te ka fè plis tou. Jim Louko m p ap ba w manti, li menm kòm moun k ap mennen operasyon an, li sezi paske non gaz C3, e premye fwa l wè yon Ayisyen ki fè 45 minit non gaz C3, ki se jij Dabrezil. Lè l soti. Li te pou kont li anndan? Pou kont li anndan, se li ki te rete. Li ki te rete. Kounye a, lè l fin metrize jij Dabrezil, li jwenn yon pakèt bagay maji nan pòch Dabrezil, bagay lòbèy, bagay tèt chaje, mare, bagay bout chaje, bagay bout chaje, lanmwe. Epi, li metrize Dabrezil. Misye te kòmanse ap fè ti mouvman kòmsi bagay se jij sesi, jij sela, ou konprann? Epi nèg yo di misye nan koudeta w ye, e depi se nan koudeta w ye gon jan pou yo trete w. Si w ap fè bri. Misye la gen lè gen de twa pataswèl ki pase pa blablabla ok paske misye pa konn si se koudeta l t ap fè. Kounye a lè tout bagay kalme, Dimitri di m Louko, malgre ke l genyen voice echanj telefonik avèk tout moun yo, ke se swa Daniel Wittmann nan ke nou pral eseye analize talè, ou la, Daniel Wittmann, ke se swa avèk Philippe Marc-André a, ke se swa avèk enspektris Gauthier, paske lajistis ayisyèn pa rekonèt afè voice, video jiska prezan nou poko rekonèt yo. Men gon bagay ki trè enpòtan la, m pa wè w mansyone nan, se, m pa tande w pale de jij de pè, m pa tande w pale de fèy de wout, talè, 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 m ap vini. Ok? Talè wi. Ok? Li di m ke li fouye tout kay yo nèt pou jwenn dè prèv a lapui, pèmèt nan tout. E se la nan fouye kay yo li jwenn dokiman ki vize e sinye. Vize a se chak ou konnen lè w ap siyen yon kontra oubyen nenpòt sa li a chak fèy yo fò mete yon inisyal ou. Vize e sinye. Orijinal an kopi original. Vous écoutez Matin Débat. Ke l transfere ban mwen donk sou telefòn mwen. Plis lòt papye enpòtan. Li jwenn lis tout moun ki te envite pou seremoni Palè Nasyonal a 10 è di maten an. Paske se lè sa a envestiti a t ap fèt. Li jwenn diskou prezidan Dabrezil nan men l. Li jwenn fèy de wout gouvènman menm, sa gouvènman gen pou l fè, 1, 2, 3, 4. Avèk lis de moun ki pral nan kabinè evantyèlman. Avèk lòt dokiman ankò. Men lè l fin arete madan Gauthier, e la wi detay la. La wi José, detay la. Lè l fin arete madan Gauthier, li rantre nan kay yo ke madan Gauthier te idantifye avè l yo. Li mete tout moun yo kouche kote w wè nan foto yo. Se a se moman li rele Léon Charles, le directeur général de la police. Sa w di m la a? M poko nan kay la non. Lè l fin arete, lè l fin arete Madan Gauthier. Tout bagay sa yo, Léon Charles poko konn anyen? Non, paske yo te kenbe sekrè avèk prezidan an, paske li menm li te fè l. Misye pi chèf ke Léon Charles, monchè. Lè sa l rele Léon Charles, alò Léon Charles te okouran, men se pa gen tout detay yo. Li rele Léon Charles kòm direktè jeneral de lapolis ki debake. E lè sa tou li rele prezidan. Prezidan te vle vini, prezidan kontan, prezidan te vle vini, di prezidan non, fò kenbe kote w ye a. Epi Léon Charles debake avèk dcpj. E se lè sa tou dcpj rele jij de pè. Ou la? Entèvansyon ki fèt nan kay ki te genyen jij Dabrésil la avèk 3 moun yo, entèvansyon sa fèt an prezans de Léon Charles. Ou la Josué? Et du juge de paix qui était sur place. Bernard Latoute. Vous écoutez Matin Débat. Entèvansyon nan dènye kay la, nan dènye kay ki te genyen bri ki te kanpe devan l lan, Jij la. Ki te gen jij la, jij Dabrésil la. Entèvansyon sa fèt devan direktè jeneral Léon Charles la, Léon Charles, egalman devan jij de pè. Donk vwala an gwo, madam, mesye, donk listwa, vèsyon donk de Dimitri Hérard, kòm mwen di n, sa se vèsyon Dimitri Hérard. Mentnan, ann al gade analiz la. Ann al gade analiz la. Matin Débat. A konbyen ka nou ye la? 13 wi la, an atandan. Ap fin ane nèg yo nan jodi a la. Mentnan nou pral nou pral analize pèp la tout. Kòman di n sa se vèsyon Dimitri Herard ke m te gen yon konvèsasyon telefonik avèk li maten an ki otorize m retrase fime evènman an apati de sa l di m donk nan emisyon Maten Deba. Ebyen, ou fin bay vèsyon an, epi n ap antre nan analiz la. Gen yon detay, nou gen detay, non, men bay detay la. Ki rete pou nou pou nou antre nan analiz la. Ann ale, ann ale. Mwen te di n talè a, Mèt Mario Beauvoir te gen 2 jèn gason ki te vin la isi a, ou la, ki te klè nan Maten Deba, e ke se Mèt Mario Beauvoir ki pou vin premye minis peyi a. Vous écoutez Matin Débat. Paske Josué, Pierre Martin Ladoute, te gen yon batay nan mitan ekip la ant Marie Antoinette Gauthier ki te pou vin premye minis oubyen Mèt Mario Beauvoir nan mitan yo. Mentnan Mèt Mario Beauvoir ki konprann kesyon an, li fè ekip li pran devan. Èske w konprann? Paske nan sa ki te gen la sou lis la se oubyen Marie Antoinette Gauthier ke yo arete avèk sè l egalman mari l nan kesyon koudeta sa a ki aktyèlman nan prizon oubyen Mèt Mario Beauvoir vin premye minis. Men rezon ki fè w wè jenn gason sa yo vini, m pa di yo enplike nan sa k te pase a non, men li pa yon aza ke yo te vini pou klè a peyi a ke se Mèt Mario Beauvoir ke tout moun te etone ki ka vin premye minis peyi a. Sa e premye bagay. Dezyèm bagay, lè enspektris Louise Gauthier mande Dimitri Herard pou l arete Jovenel Moïse, mennen ba li. Dimitri di, pou m arete yon moun, chèf, ou konn kijan pou m arete l. Èske w la maten? Vous écoutez Matin Débat. M pa ka arete annik konsa. Fòk mwen gen manda. Pou m al arete yon moun, fò m gen yon manda. Li di non, pa gen pwoblèm. Madam, mesye, manda sa pare depi desanm. Ok? Depi desanm manda sa pare. Poukisa mwen di ke èske anbasad amerikèn pat konnen? Paske Dimitri transfere ban mwen akize resepsyon manda a nan anbasad amerikèn. Ah bon? Ah monchè, an nan se la monchè. Vous écoutez Matin Débat. Èske anbasad amerikèn resevwa manda a? Èske w la? Konprann byen wi. Se la mwen di nou, èske anbasad amerikèn pa t konnen paske, madam, mesye, vilaj la, vilaj nou tande yo rele Tibwa a, e pa bagay ki fèt pou malere non. Epi lòt detay m ap ba nou ki enpòtan. Pa gen anyen ki ka fèt nan perimèt anbasad amerikèn pou anbasad amerikèn pa konnen. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Sa se klè. M pa konnen non. Sa se klè, sa se klè. Pa pale avè m, mon frè. Pale avè m. Vous écoutez Matin Débat. Pa gen anyen ki ka fèt nan perimèt palè nasyonal, nan perimèt rezidans ofisyèl premye minis, nan perimèt rezidans ofisyèl prezidan de la repiblik, pou Premye minis pa konnen, pou prezidan pa konnen, pou anbasad amerikèn pa konnen. Ou dakò? Madam, mesye, vilaj Tibwa ou tande n ap pale de li a la, Dimitri di m lè l antre nan kay sa yo, pè Martin la tout. Se pa kay moun ap, kòmsi jodi a w nan otèl epi demen maten w pa ta abite ladann non. Ok? Se kay kote ke moun yo ap viv la depi lontan. Epi, silvouplè, pè Martin la tout. Si yo jwenn yon sak diri nan kay sa a, Josué, si yo jwenn yon kès lèt nan kay sa a, nan tout kay yo, se menm sak diri a, se menm kès lèt la. Konprann byen, madanm, mesye. Non, fè makèt yon sèl kote. Ah! Enben, jodi a, mon frè Brizan, m mande, èske legliz katolik pa enplike? Paske Monseyè Bovwa de Food for the Poor, li demake l de yon kesyon, yo te akize l, paske li t al livre manje. La nan vilaj sa menm. Non, moun yo ka fè yon demann epi livre manje a san l pa konn anyen. Pa gen pwoblèm. E sa fè li menm, li fè nòt la. Wi. E sa fè mwen di, madanm, mesye, nou pral analize pou nou konprann toujou. E sa fè m poze kesyon an, èske legliz katolik pa enplike? Paske manje ki anndan kay sa yo, soti yon kote, yo konn bay manje pou fè don a òfèlina. Vous écoutez Matin Débat. Paske tout kay yo gen menm manje a, menm kantite manje a, menm kalite manje a, menm mak manje a. Tout kay yo nèt. E se pa kay kote ke moun abite, ou wè se jodi a yo te vini. Non, se de moun ki abite pandan yon sèten tan, k ap planifye kesyon koudeta sa a. Konprann byen, madanm, mesye. Ok? Mentnan, an nou gade. Paske maten deba la, se, wè, pa gen kras menm la nan maten deba. Mentnan, nou pral gade yon ansanm de dispozisyon ki pral pran nan les jours à venir. Bon, sou baz sa nou gen la kòm enfòmasyon. Paske sa nou gen la kòm enfòmasyon. È di ke kesyon ki, koudeta, mwen pa ki kwa fini. È di ke de moun yo pral arete kanmenm. Gen de moun yo pral kontinye arete. Gen de enstitisyon, anfèt, ki ta dwe ap bay esplikasyon sou baz enfòmasyon ke nou menm nou gen nan men la, apati de konvèsasyon sa ke nou te gen avèk Dimitri Herard, madanm, mesye. Mentnan nou gade. Wi, menm si Dimitri, e bay bout manchèt sal, bout manchèt sal, bagay de 12, de bagay. E di m nou kòman m di w bagay. Se pa kou, se pa avèk zam sèlman ou fè koudeta. Koudeta sa t ap fèt avèk lespri. Poukisa? Li di m, otomatikman mwen mennen USGPN bay madanm nan. E se USGPN k ap mennen delegasyon nan palè. Ou la? Li pa bezwen zam pou sa. Paske se zam palè ankò k ap sèvi pou sekirize ni delegasyon, ni madanm nan, ni moun ki pa prezidan, ni moun ki pa premye minis lan. Vous écoutez Matin Débat. Se US, non, koudeta pa ta fèt avèk zam. Non, men jan l planifye a, ou pa t bezwen zam pou li. Paske jan l planifye, pa bliye ke se son enspektris jeneral an chèf de la police nationale d'Haïti. E de sa n ap pale la, mon frè. Men kòmsi m santi e USGPN ki ta pral bay koudeta a. Men se sa m di w jisteman. Li t ap parèt tankou si Dimitri te dakò a prensip la. Se Dimitri ki ta pral bay koudeta a. Epi li di m louko sa k pi rèd la, li pa regrèt ke l te devye plan an, menm si l mouri demen maten. Paske Pierre Martin nan dokiman ke l jwenn yo, li vin yon kote nan dokiman an, kote ke moun ki ekri dokiman an trete l tèt boule. Gon moun ki poze kesyon nan kad yon rapò, sa n ap fè avèk Dimitri Herard? Epi nan repons lan moun nan mete, 7 tèt boule sera placé tèl bagay sou kontwòl disenndat. Di m louko, bon pito l pa t wè fraz sa a nan dokiman ke l jwenn donk nan kay kote moun yo t ap planifye koudeta. Paske moun yo pran l pou tèt boule. E si gen yon moun ki te ka fè koudeta a reyèl la pèmèt nan tout, se USGPN. Se Dimitri ki t ap fè anfèt koudeta a. Mwen menm lè m gen enfòmasyon an pandan wikenn nan sou kesyon koudeta, m tande yo pale de 500 mil dola ameriken, m di a men moun sa yo fou. Yon pakèt kokorat yo ye. Amwen ke Jovenel Moïse la li menm se yon kokorat li ye tou. Paske ou pa ka mande pou yo fè koudeta sou yon prezidan, epi moun nan ou ofri l 500 mil dola. Se oubyen prezidan an pa gen okenn valè, pa gen okenn pri, oubyen moun nan li menm li se yon kokorat, oubyen moun k ap fè koudeta a, li se yon kokorat. E mwen te di avèk moun ki t avèk mwen yo la a, pandan m te Kap Ayisyen, si n ap pale de yon koudeta, n ap pale minimòm 10 milyon dola ameriken.